Anperè Bolo, lòt jou gen fanatik ki te poze yon kesyon. Li te di gen yon moun k ap pèsekite l, si l ta vle fè moun sa poze, kòman l kapab fè moun sa poze? Bon, sa se bagay ki trè fasil. Mwen sa yo se jwèt yo ye, se bagay ki trè fasil. Bon, sa y ap bezwen, y ap bezwen yon gode blan, epi y ap bezwen yon ti foun sèl fen, epi y ap bezwen yon moso twal blan. Epi bon, y ap bezwen yon ti fil, yon ti fil blan, yon ti fil piti yo. Sa twòp la pou fè moun nan poze. E si y ta vle tou, pou l wè ke moun nan poze, menm dife y ta vle fè pran sou moun nan, nan menm kou sa la, yon moman la, epi pandan moun nan ap mache konsa, epi l fè dife pran l. Tout rad sou li boule, tout kò l boule, senpleman. Men kou sa, kou sa ou p ap bay li sou rezo a oubyen? Non, m p ap ba li sou rezo a. Kou sa, li, kou fè dife pran sou moun nan, M pap ba li sou rezo a. Paske se yon kou ki danje, si moun nan bezwen m, y ap ekri m nan 509 32 78 76 39. Paske se yon kou ki danje li ye. Anpil anperè ka swiv mwen. E anperè toujou di konsa lè m ap pale, bon. M pale twòp. E sa fè m oblije ba li konsa. Ok, anperè Bolo. Ok, anperè Bolo. E gen fanatik ki te mande e yon resèt kijan l kapab fè mari l retounen, mari l te lakay la, e li leve, li kite kay la, li ta renmen pou l retounen, li ta renmen pou ba l yon resèt pou l konnen kòman pou l kapab rale mari l retounen. Bon, pou mwen menm, resèt twòp pou sa. Afè nèg la ale pa ka tounen oubyen fi a ale pa ka tounen, sa se jwèt sa yo ye. M gen anpil resèt pou sa yo, bagay ki trè fasil tou. Bon, sa n ap bezwen, n ap bezwen yon militon blan la, epi yon moso twal blan, yon fèy papye blan, n ape bezwen yon ka siwo kann, yon ka siwo myèl, e n ap bezwen yon ti fèy yon te, yon ti fèy asosi, epi bon, sa twòp la pou nèg la tounen yon moman. E si n vle tou pou n fè nèg la pa dòmi la, avè menm boksè ki sou ou a la, epi ou fè nèg la pa ka dòmi oubyen fè fanm nan pa ka dòmi avè menm kilòt ki sou li a. E yon ti bagay trè fasil. Men, si moun nan ta vle prepare l, kòman l ap fè pou l prepare l? Bon, si moun nan bezwen prepare, ou konnen se pa rapò de entènèt la, m pa ka bay tout kòman pou prepare. Y ap annik ekri m nan 509, epi 78 76 39. Epi w ap di l kòman pou l prepare l. Alèz. Ti bagay trè fasil. Dakò, Anperè Bolo. E si egzanp. Ok. Anperè Bolo, lòt jou gen yon moun ki te di konsa si l ta renmen pale ansanm avèk Èzili Dantò, eskize m ekspresyon, Èzili Dantò, si l ta renmen pale ansanm avè l nan dòmi, kisa pou l fè, kisa l ap bezwen. Bon, jodi a la, m panse kanmenm ou pral eksplike fanatik la kòman pou l kapab pale ansanm avèk mètrès Èzili Dantò. Bon, sa se yon bagay ki trè fasil. Bon, pou pale avèk Èzili Dantò, e pa sèl Èzili Dantò di, ou ka pale avèk nenpòt lwa ou vle nan dòmi, se kòmsi ou te nan je klè. Men kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon kivèt blan, w ape bezwen 9 balèn blan, yon balèn ble, epi yon gode blan emanye, yon asyèt blan emanye, epi ou gentan fin pale avè nenpòt lwa ou vle nan fanmi ou, e si w vle pale avèk ni lwa ki mèt tèt ou nan fanmi nan, sa deja twòp pou pale ansanm avè l. Epi si ou konnen pa rapò de entènèt la, m pa ka oblije bay tout engredyan yo, kòman pou moun nan fè l. Si moun nan bezwen konnen kòman pou l prepare, y ap ekri m sou 509, y ap ekri m sou 509 32 78 76 39. Epi sa gentan twòp la, epi pou m ba l tout engredyan yo, kòman pou l melanje yo, epi pou l pale avèk espri a. Ok. M kwè w di nimewo se? Nimewo m se 509 32 78 76 39. Ok, m pral make l nan ekran pou fanatik yo, paske m konnen gen fanatik ki ka toujou pa byen tande l. M ap make l nan ekran pou yo. Byen ok, mèsi Anperè Bolo. Mèsi, mèsi nan non tout Lafrik Ginen. Bonjou, bonswa entènèt, sa pral depan de kilè ou pral gade videyo sa. Bon, jodi a nou twouve nou avèk Anperè Bolo e ki pral pote kèk resèt pou nou e alafen se pa sèlman resèt non, ki pral eksplike nou kèk bagay sou lwa yo tou. Men avan tou n ap kite l prezante l. Anperè Bolo, kòman nèg ye? Bon, nou la n ap swiv epi m pwofite salye fanatik yo, epi m salye peyi m, m salye bitasyon bò manman m, bitasyon bò papa m, sou non Èzili Dantò, n ap pral pale. Ok. Anperè Bolo, lòt jou nan yon kòmantè gen yon moun ki te di konsa, si l ta renmen pale ansanm avèk Èzili Dantò anfas nan pou, lè m pale de anfas, se pa tankou pou l wè li tankou sa nan je klè non, nan dòmi, se konsa l te di. Ok, Anperè Bolo, gen yon fanatik lòt jou ki te poze yon kesyon nan kòmantè a. Li te di li gen yon timoun yo voye yon maladi zonbi sou li. E tout sa yo fè pou l kapab fè zonbi an pale, li pa vle pale. Malgre yo pase avè l plizyè kote, li pa vle pale. Ki remèd ou ka pote pou fanatik la pou l kapab eseye fè zonbi sa pale? Bon, ki remèd mwen menm m ka pote espesyal pou li? Gen plizyè remèd m ka fè men m ap bay youn ki trè fasil. Premyeman, y ap bezwen 5 zago bèf, epi y ap bezwen sèvèl mò, y ap bezwen cheve mò, epi y ap bezwen fèy koupe lè, dekoupe lè, epi sa deja twòp epi pou zonbi a pale. Ok. Ok. Anperè Bolo, gen yon lòt fanatik ki te poze yon kesyon. Sa sanble jodi a n ap reponn tout kòmantè yo nèt wi. N ap oblije reponn yo paske se pou yo nou la, se pou sa nou n ap travay nan non Ginen an, nan non peyi a. Gen yon fanatik ki te di konsa, si gen yon Ok. Jodi a ta sanble n ap reponn tout kòmantè yo wi. Ok, n ap reponn tout kesyon yo te poze nan kòmantè yo, jis pou nou pote resèt yo pou yo, paske yo bezwen yo, se pou sa n ap travay, n ap oblije ba yo li. Gen yon fanatik ki te mande, ki te di l gen yon timoun yo ba l yon kout poud, kounye a la, fè bouton kòmanse pete sou kò l, li ta renmen pou ba l yon resèt pou l kapab jere sa. Bon, kisa l ap gen bezwen? M panse ke y ap gen bezwen yon kalbas, y ap achte yon kalbas sou non timoun nan, oubyen sou non moun nan, kèlkeswa moun li a, sou non moun nan, epi y ap koupe kalbas la an de, epi y ap pran bout anba, y ap pran kaka kalbas la, epi y ap mete li nan yon bòl, y ap mete 2 diven blan, epi sa deja twòp. Maladi ap tou trete yon fwa, ni sa p te pete tout ap geri. Men gen lòt resèt toujou dèyè do l. Bon, si moun nan ta bezwen konnen plis, y ap kontakte m nan 509 32 78 76 39, epi m ap fin bay rès engredyan yo, epi yon moman maladi a trete. Ok, Anperè Bolo. Bon, pou fanatik ki te mande resèt pou dyòk la, m panse ke m ap reponn ou kesyon sa jodi a, epi met atantivman pou w ka konprann mwen. Bon, resèt pou dyòk la, m panse ke w ap bezwen yon grenn pwason peyi, epi w ap bezwen yon boutèy diven wouj, w ap bezwen yon boutèy vinèg blan, epi sa deja kont pou trete dyòk la, epi w ap bezwen yon grenn byè cho tou, yon grenn byè cho, epi yon ti disèl san sèvi, men se disèl sen an pou ye, epi bon, dyòk la deja fin koupe. Ok, Anperè Bolo, si gen yon moun ki ta bezwen travay, e tout sa l fè, li pa ka jwenn travay, èske ou pa ka bay yon resèt pou l kapab jwenn travay byen fasil, menm lè nou konnen travay pa fasil nan peyi sa? Bon, travay pa fasil, men si w chèche w ap jwenn. Se sa fè w gen yon pwovèb ki di konsa, frape a ouvè pou ou epi mande w a jwenn. Anben ok, kòm se mande yo mande m, m ap ba ou resèt yo. M panse ke moun nan ap bezwen yon kanari nèf, san machande, epi y ap bezwen 3 kola lwil maskreti nan 3 boutik diferan sou non 3 wa majè Baltaza. Epi sa deja kont pou fè jwenn travay epi y ap bouke. Men, èske sa sifi? Moun nan p ap konnen kòman pou l prepare l. Bon, kounye a, si moun nan bezwen pou l prepare l kounye a la, y ap rele m nan 509 32 78 39 60, non, 30, 32, koupe sa pou m ka. E nimewo a. E si moun nan ta bezwen konnen kòman pou l prepare l, kòman l ap fè anperè? Bon, moun nan ap ekri m nan 509 32 78 76 39. 32 78 76 39. Epi moun nan ap rele m epi m ap ba l tout kòman pou l prepare epi bon, y ap about ap travay. Se pou sa nou la. Bon, pou moun menm ki te mande m remèd pou maladi sinatirèl la, m kwè ke w ap bezwen sèl 7 fèy manyòk anmè, epi w ap bezwen fyèl a bèf, epi w ap bezwen afetida, epi bon. Sa deja kont pou trete avèk yon ti poud. Sa deja kont pou trete, wi. Men si w bezwen m, si w bezwen konnen tout kòman pou prepare l, w ap ekri m nan 509 32 78 76 39. Epi m ap ba w tout resèt la. Bonjou, bonswa entènèt, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Jodi a nou ansanm avèk Anperè Bolo ki pote kèk resèt pou nou, men dabò m ap kite l prezante nou. Anperè Bolo, kòman nèg ye? Bon, nou la nou anfòm epi n ap gade nan non Ginen an, nan non Lafrik la, nan non zantray yo. Ok, Anperè Bolo, gen yon fanatik lòt jou ki te poze m yon kesyon, m te di l m ap vin ansanm avèk repons lan pou li nan jou yo. E fanatik la te mande, te di m li gen yon nanm, kounye a li ta renmen ou ba l yon resèt pou l kapab trete nanm sa. Kisa w kapab di pou fanatik sa? Bon, nan non Ginen yo, fanatik ki mande resèt pou nanm lan, bon, nou gen plizyè remèd pou nanm, men premyeman nou gen yon resèt pou nanm ki trè fasil, e nou gen lòt dot resèt pou nanm ki trè fasil toujou. Sa m t ap renmen pote pou li, bon, y ap bezwen yon diven wouj epi 3 bwat kanpe lwen, epi yon ti alkali, yon ti alimèt wouj, epi sa deja twòp pou nanm lan kanpe. Ok, Anperè Bolo. Bon, m panse fanatik la ap satisfè kanmenm. Kòm li p ap konnen kòman pou l prepare l, m panse si li ta bezwen prepare l, m panse ou kapab toujou bay nimewo w, li kapab kontakte w. Bon, nimewo pa m ki se 509 32 78 76 39. E avè m fè WhatsApp tou epi e nimewo tout kont mwen antye an jeneral. Ok, bay li ankò Anperè. 32 78 76 39. Ebyen ok, mèsi Anperè Bolo.